rete, pow, pow, on sèl m rete, on sèl m rete, zam, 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 m vann 45, 12, 38, 84, m vann, m vann, m vann, kadav mi kòy, on sèl m rete, on sèl m rete, pow, pow. On kon sa k rete a se on 9, on 40 milimèt, m vin a. Lalo. Ou bezwen m tjou? Ou tande m rele w ap vini. Men sa pou pase nan men mwen gen nan men m wi. Gen nan men w. Sa w gen nan men w? Sa w ap vann m tande ou gen nikòl, ou gen sesi a. Non, e sa m ap, e sa m ap, e sa m ap. Baz, m pa ka konprann anyen non menn. Pa gen. Bagay kontwòl ka sa yo menm non frè. Bon, dènyèman, konn misye se anba yo jwenn li m tande l ap pwonmennen zam. Kasawòl antre nan biznis lan vre misye. M pa konnen mwen baz. Se pa vin fè yo mare nou isi non papa. Kasawòl p ap fè 2 jou l ap mouri tou wi baz. Sa w wè la, l bay lavi l. Oh oh, kòman e sou mwen w ap vin bay lavi a? Met pa w konsa papa. Kanpe konsa frè. Wi, konbyen kòb? Mwen prete, konbyen kòb? Ou pa ka kenbe m konsa. Anben, mwen e sou mwen w ap mete l. W ap fè m frajil wi lè m gen zam nan men m. Anben ret konsa. Wi, konbyen kòb? Fò gen 5000 vèt. 5000 vèt? Wè. Kote w ye la? Etazini w ye oubyen Ayiti? Ou pa wè sa w ap achte a tou? Baz, m ba w 2000 goud pou li. Si w vle l kounya m ba ou. Ah bon, ou pa sou a vre. M pa sou a gen al nan wout ou monchè. M ba w 2000 goud. Si w vle l, ou vle l. Ou pa vle l, ale. Ou gen papye, ou gen tout bagay? Pa gen papye monchè. Ou al pran sa w al vire isi. Gon ti granmoun, misye toujou gen bras menn. Misye gen moun lòt bò k ap voye kòb pou li menn. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m te gentan jere misye yon laptop menn. Yon vye laptop m te jwenn atè menn. Alèz. M jere misye menn. Ou konprann? Sa vle di m pral fè kou a la, men misye gon pakèt nèg. Ou konprann sa m di w la? Misye gon pakèt nèg ki alèz avè l. Nèg yo gen dwa kòmsi yo konnen m ap vin nan kou a, m ta renmen w al nan kou a avè m menn. Nou peye men w tcheke. Sa vle di depi n rive ou gentan konn ki wòl ou pral jwe. Ou pa bezwen pale. Anben respè, ann lage baz. Wè master, ou pa ka fè l konsa. Ah monchè. Sa chè monchè. Pitye, pitye. Fò e sa k fè yo rele fatra. Pitye, depi w fin bwè. Wè e nan men m kenbe. Pa gen pwoblèm an Ayiti pou m ta di m ta jwenn jip. Kite l nan pòch ou monchè. Nan men e sa m toujou fè. Si, si men, gad on nèg mesye. Y ap touye nou baz. Yo, fò n pale a misye ankò wi menn. Paske e nou toujou avè l, si yo mare l y ap vin mare l. Y ap vin mare w. Wi, bon. Ou tou kout, ou tou kout, kote ou ka kouri. Wi, a, a, a. Men depi fè de pa la. W ap chèche bay la faz, w ap chèche bay la faz ke sa ou te gentan rive nan kout menm. Ou pa kout monchè, ou pa wè menm wotè. A. Bagay la bagay w ap bay. Bagay serye menm, fò n pale ak ka sa. Vye machin sa menn nap pran pòz se pou nou li ye. M pa menm konn mèt machin. Sa pa vye non baz. Peyi sa e may nou pou n met deyò pou n brase wi. Kaka. M ap pran pòz se pou mwen machin menn. E la misye pral pase pou l al lakay li menn. Ann ret tann li la menn. Pou n ba l machin nan monchè. Tèt frèt. Ou mèt poze baz. E bò katedral m ta pral lage m la wi frè m. Non monchè baz. Depi w avè m nan Dèlma baz. Ou mèt fè kòmsi w bliye bò katedral la e mafya n ye fò n viv nan vil la baz. Fòk nou viv baz. Ou mèt poze la. Misye pral pase la. Ay afè m pa bon menm menm. Manje m poko manje depi maten. Ah ou pa bezwen plenyen depi w avè m menn m di w avè m poze menn poze ann tann misye baz. Moto l ye, m al vire avè l la. Kite moto dèyè mwen. Baz, sa w ap vann mwen vann li. Dèyè a sou bagay yo. 2000 goud m ba w pou li, dèyè w pa menm gen papye. Ou pa menm gen papye pou li. N ale, sa w ap ban mwen. E vrè a vle oubyen fo a? M gen tout wi. Kès ou, m pa bezwen lòt papa, ou pa bezwen ban m lòt. Ou pa bezwen ban m lòt. Monchè, ok, m ap met 500 goud sou li. Bon, ok, bon, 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 gade, non, m pa nan men, m pa nan mete. A pa pale konsa monchè. Bon, se moun ki rale avan wi. Ki gen libète bòs. Ki gen libète. Baz, se ba ou a tande papa. Ebyen bon sa fè a. Gad on tenten. Yo! Nenpòt moun ki vin la li deja bò lenge. Anben ok li pa bò lenge, mete 500 goud sou li mete. Mete l non. Bay bay. Gade byen pou wè. Ay kòb sa son kòb ti mari te banm. Ok. Mwen mwen ta vle di w la wi. Ou si ke li gen bon bagay ladan l? Banm kòb la. Fout banm kòb la mèd! Banm kòb la! Gade! Fout banm kòb la! Fout pete tèt ou la wi! Banm kòb la! Ti m lòt 32. Ban m kòb la. Ti m lòt 32 zero tou. Ban m kòb la, papa. Ban m kòb la. Ban mwen. Ban mwen, papa. Alon tenten. Nèg poko menm pran anyen depi maten pou mwen. Gad figi misye mesye. Oh oh. Sa w gen la? Ah, ou gentan gate bagay la monchè. Ah, gaz ki, ah, mwen menm, ba ou konnen m pa pè fawouch. Ou wo monchè, ou wo. M pa pè fawouch monchè. Men te gon moun ki te fawouche m jiska mentnan l p ap viv. Li mouri men, konsa w pa ka konprann nan. Sa vle di w pral tiye m? Oh, mwen menm frè, ki kè m genyen? Men yo konn jan w ap pale a, ba yo vire fas. Yo, fò n pale ak sa yo, men ann kite sa. Wi, n ap fò n chèche wè aswè a. Ah, wè. Men pou trè senp. Gason, wè sa k ap vin la? Gade pou wè. Gade pou wè, papa! Epi w ke voye malèt lan ban mwen? Letènèl, apa ou pran malèt la nan men m? Bon fout, se kounye a m fout Pòtoprens tout bon. Hey! Bon, Arani! Kèt mesye! Woo! Sa pa vini mal ide non mesye, se nèg sa ki te pran malèt mwen an wi. Kòman? Mwen mesye kèt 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 kèt. Bon, ou wè m pa nan mache pou kò m ankò tande. Lè m ap fè yon seri de bagay fò m chache de gren gren nèg gangstè. Nèg grenn tè pou m met ansanm avè m tou. Pase m pap mache pou kò m. Mesye, se menm ki te vòlè malèt la. Se pa kote m jwenn chans lan, m kite misye bon 2 fwa sou mwen. Bon, m vle pran yon fwa ankò. Bon, ok. M pap fè menm wout la, non, si nèg sa jwenn sou mwen, li ka prente sou mwen avan. Li ka prente sou lòt la, epi pi rapid. Pasyan enpasyan wi Niki papa, ou vin pran m mete kanpe la tankou. Pandan w ap di enpasyan. Granmoun! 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 Aprè lè w ap fè rans. Mwen m pa mache kot moun non. Papa, e pitit bòs la k rele w la wi. Bòs. E moun te vann ou premye machin nan? Wi, ou sonje sa? Kòman l ye? Ou te di ou ta vann mwen yon machin, lè w vini ou pote yon bagay nan men, ou pa pote anyen, ou pa pote bagay kawotchou, ou pa pote l avè ou. Ki bagay pa t machin te di w m ap vann? Ok, ann kite bagay sa, bagay pase l ye. Ou pa, ou menm kote machin te gen. Sa se yon bagay pase l ye menn. E pa sa, wè machin sa, sa fenk vini. Sa vle di ke jan misye esplike m bagay la, Se ale l prale. Yo pap gen moun dèyè ankò, l ap vann tout sa k gen nèt. Bon, mwen menm paske m pa gen anyen nan men m k fè m pa pran l. Bon bagay sa pa mwen ki t ap kite w pran l. Tankou wè w gade kawotchou machin nan la. Èske bra sa sou la ban moun nan? Ok, bon kote wou machin nan? Sa! Wou a, wou a la wi bous. Sa yon premye bon wou sa ye wi. Konsa menm? An men ou di m machin pa konn fèt san kawotchou, li pa konn fèt san wou. E sa, sa l ye, sa l ye. Sa, sa, Vin, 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 vin kontwole kach la ban mwen, m tou ba ou, m ap tou ba w kle w. E pa konsa wou fèt. Ah, men sa w ap di a. Wè, men kle machin. Bagay pou devise boulon an, kawotchou ap pale oubyen? Men kle machin nan, men kle machin nan. Men ni. Sa e kle a? Of course granmoun. Ala pou machin sa? Wi. Depi w pase la kak humm, ban m kontwole pou. Konbyen kòb li ye konsa? Wè, e patnè nou ye, e patnè m ou ye, nou te deja fè yon deal. Pa negosye avè moun nan non menn. Ok, ban m, ban m, ou mèt ban m 2000 dola ameriken. 2000 dola ameriken, m pa kòb la. Li pa mande w lajan la non granmoun. Kado tenten, s on kado m ap fè w wi. Fè prese men m pa vle avyon ale kite m fè prese. Mwen lakay mwen pou m ta pale men m pa gen tout kòb sa non mesye. Sa w gen an ba li non granmoun, sa w gen an ba li. Bay sa w gen an. Pase gen plizyè kliyan sou li la wi. Gen vòlè k ka bay la vin vin.